Èske w ap sezi lè w tande yon liv ki te ekri li gen 2500 zan de sla kontinye ap fè aktyalite, kontinye ap fè koze, kontinye ap enspire moun e sesi nan tout mond lan? Mezanmi, menm mwen menm tou m sezi bagay sa. Ebyen chita. Vini m rakonte w istwa ti liv sa ki se L'art de la guerre écrit par un général chinois Sun Tzu. Mezanmi, m pa pale chinwa. Si m mal pwononse non an, pa lapide m pou sa. Men, kiyès ki Sun Tzu a? E kòman yon jeneral chinwa fè devni yon lejand mondyal? Vrè non misye se Sun Zi, li ekri konsa. Misye fèt an Chin vè lè sizyèm syèk la swa 544 avan Jezi Kris. E epòk misye te fèt la, li t ap grandi a, se yon epòk ki te vyolan anpil. Yo te rele l epòk dè prentan e de lotòn. Se yon epòk kote anpil wayòm t ap fè lagè antre yo. Sun Tzu, ki t ap grandi nan epòk la, te vin militè. Donk, li t ap goumen tou. E yo di w se te yon estratèj militè, yon nèg ki te san parèy. Pou Sun Tzu, pi bon estrateji de konba, pi bon mwayen pou genyen yon batay, se fè ansòt ke ou pa elimine advèsè a. Genyen san koze twòp dega. E se pandan menm kanpay militè sa tou, li pral enspire pou l ba nou zèv sa, zèv san parèy sa, zèv egzanplè sa ki se L'art de la guerre. Yon ti liv ki gen sèlman 13 chapit, men ki gen anpil koze ladan l. E se gras ak liv sa tou, yo te rive bat anpil gwo lame nan epòk la. Sun Tzu ale, Men, Sun Tzu jiskaprezan kontinye ap enspire moun. Kit li te dirijan politik, chèf dantrepriz, jeneral, sòlda nan lame, tout kontinye enspire pa liv sa a, zèv egzanplè sa a ki se L'Art de la guerre. Atravè liv sa a, nou aprann konnen pi bon estrateji pou konba, pi bon mwayen pou goumen, se fè ansòt ke ou konnen ènmi an. Konnen ènmi an, w ap konnen w. Konnen kapasite ènmi an, w ap konnen kisa w ye. Pa souzestime l. Paske yon moun ki gen enfòmasyon, e kòmsi li vin gen yon fòs anplis. Pasyans, pèseverans, fokis. Li montre w se pa tout fwa ou bezwen fòs. Pafwa, ou ka tèlman byen defini estrateji w, ou ka tèlman byen metrize tèren w ap batay la, ou ka rive venk ènmi an, ou ka rive bat ènmi an, ou rive pran kontwòl, ou rive konkeri teritwa ènmi an, san w pa menm koze dega, san pa gen kout zam ki tire, san n pa fè anpil mò. Sun Tzu se t on lejand. Sun Tzu s on lejand e Sun Tzu ap kontinye rete yon lejand. Èske w li liv sa deja? M konseye w al fon on brèf lekti de li. Jan m toujou di l, malgre anpil eksplwa, malgre anpil reyalizasyon, lòm nan rete vilnerab fas ak lanmò e fas ak lavi. Sun Tzu fin fè sa pou l te fè a, men misye ale. Men non misye rete grave nan sèvo anpil moun ki avize. Misye mouri an 496 avan Jezikri. Sun Tzu, w ale lontan. Lè sa a m pa t ko menm panse, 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 menm granpapa m pa t panse, pa t ko panse pou l te vin nan mond sa. Mwen menm pou m vini 2 jenerasyon aprè. Gade ou menm, m konnen w, m kontinye ap enspire de ou. E nou menm ki nan jenerasyon sa, e nou menm ki pral ale, kisa n ap kite?